Mwen se Houngan Bitov Aristil. Mwen etidye gestion hôtelière, cuisine, pâtissier. Pou m reponn a kesyon an, mwen pa grandi nan vodou paske avan m te legliz katolik, m t ap chemine pou m te enfant de chœur, men m te toujou gon bagay ki te rete m. M pa t janm vrèman alèz nan milye an. Jiskaske m te vin te fè yon tan nan Temwen de Jewova egalman. M t ap etidye Labib, tou sa, men m potko janm santi m nan milye an byen. Men bitasyon mwen, bò manman m, bò papa m, an grandisan, m vin aprann konnen ke gran paran m yo te toujou konn sèvi. Men lwa ki reklame m, se Ti Jan Petwo. Men pa kont, bitasyon bò manman m, se Ogou Feray, bitasyon bò papa m, se Danba Lawèdo. Mwen aprann konnen espri yo atravè de sa m li, sa m konnen, sa ke lè m al nan dans an pwovens, m ap anrichi konesans mwen de tanzantan, jiskaske m ap aprann apwofondi, paske chak fwa m santi gen de fenomèn k ap travèse m nan chak tranch daj ke m genyen, gen de bagay k ap grandi ansanm avèk mwen, m te toujou bezwen konnen orijin mwen vrèman, kiyès mwen ye, paske m te toujou santi m pèdi kèlke pa. Paske gen byen kote kòmsi nan lòt sektè de relijyon ke m t ale, lòt sektè relijye yo ke m pa t janm retwouve m vrèman, ke nan vodou an m santi m lakay mwen. Se sa k fè ke m aksepte espri yo, m aksepte ke yo ban m don ke yo te swete m gen depi m te timoun. Se youn nan rezon k fè ke nan vodou, m gen anpil fanatik, paske m lakay mwen vrèman. Di nou non, e rankont ou nan vodou, èske ou grandi ladan l oubyen se yon jou konsa ou wè nesesite pou vin yon vodouyizan? Bon, avan tou, m ap salye tout moun. Non pa m se Marie Nirvalina. Mwen se yon enfimyè, mwen se yon enstititris, m se yon dekoratris. Mwen etidye otelri, patisri, kuizinyè, m se yon koutiryè, m se yon bibliyotekè, etsetera. Paske gen lòt toujou, m pale de sa sèlman. E mwen byen kontan tou paske mwen fè entèvyou an sou Danbala. Mentnan, kisa li ye? Mwen pa grandi nan lwa. Men, pandan m vin gran, gen de seri de gen rankont m ap fè, e mwen chache orijin mwen tou, paske mwen gen granmè mwen ki pa t yon manbo asogwe, men depi m tou piti, m vin ap grandi, yo vin pale m, yo di m granmè mwen se moun ki te konn toujou ap trete moun, e ke nan bitasyon lakay mwen, nou soti nan lakou Jeremi, mwen aprann ke lwa bitasyon lakay mwen, nou gen Dantò, nou gen Danbala, e ke nou gen Ogou Feray tou. Lòske y ap fè dans pou yo pale avèk tout espri yo, nou genyen Danbala, nou genyen Dantò, e nou genyen Ogou, se lwa sa yo ki primòdyal pou bitasyon lakay mwen. Alò, sa pa genyen lontan depi ke mwen antre nan ritm vodou a. Konbyen ane? Ane sa fè m 11 an depi mwen nan ritm vodou an e ke mwen fè plizyè rankont. Paske pou byen di w ke famiy mwen, chak moun gen yon relijyon diferan. Mwen menm, m chwazi fè wout pa m, paske fwa kretyèn ou, oubyen, kòman m ta ka di sa, kwayans ou, moun pa enpoze w, men nan se ou menm ki pou fè chwa de kisa ou vle. Nan seremoni vodouvèsk yo, dèfwa ou gen yon lwa nan tèt ou ki fè w ap ranpe atè a, se ki lwa sa ye? Se mesye Danbala Wèdo Tokan. Danbala Wèdo Tokan se yon espri ki soti nan bitasyon, ki soti nan bitasyon bò papa m. Se yon espri ki viv nan dlo, ki renmen lanati. Se sa k fè w wè koulè li se vè, paske dè la kreyasyon te gen, nan ansyen tan yo, te gen pwoblèm sante. Te gen yon epòk te gen anpil pwoblèm sante. Yo te oblije fè apèl a yon espri, a yon divinite pou te ede trete pwoblèm sa yo, paske te depase lòm, kapasite lòm. Se sa k fè w wè lè espri sa te desann sou latè, li te desann se yon poto. Se sa fè, e madanm ni se Ayida Wèdo. Se sa fè w wè lè y ap salye Danbala, ou wè se yon fi, yon gason ki mesye a ki senbolize Danbala e madanm nan ki senbolize Ayida Wèdo. Se madanm a mesye yo ye. Yo gen yon timoun ansanm ki se le prince Odan. Se sa fè w wè avan yo pran Danbala, yo salye Odan dabò. Nan menm eskòt lan w ap jwenn, se tout yon lejyon, men se o nonb de 7 ke chak espri yo ye. W ap jwenn le prince Odan, w ap jwenn papa, granpa a ki se Pyè Danbala. E Danbala Wèdo Toukan se yon espri ki viv nan yon milye ki gen yon minimòm dekilib natirèl. Paske sa k fè li ranpe, se paske li se yon koulèv. Li pa genyen kolòn vètebral. Se sa k fè pou l pran apui, li te oblije se yon baton ke yo te mete ansanm. Se li menm avèk madanm ni ki te mete ansanm, ki te vini pou trete pwoblèm ki te genyen, pwoblèm sante ki te genyen alepòk. Chak moun ki te gen difikilte pou te jwenn gerizon nan moman sa a, yo te oblije kòmsi gade espas kote yo te ye a nan poto an e yo te jwenn gerizon. Se sa k fè ke yo senbolize piske Danbala Wèdo Tokan, madanm ni se le dieu de la connaissance, le médecin par excellence. Se sa k fè senbòl medsin nan tou, se menm sa m ap di w yo, se de sèpan ki nan yon baton. E se pa nou menm sèlman ki genyen l, w ap wè nan peyi azyatik yo, se dans le monde, paske se sou latè, paske yo te viv sou latè avan nou. Se, pa egzanp, w ap wè nan pou le yin et le yang, pa egzanp, se menm senbòl lan toujou. Se le symbole, bon, gen moun li sou plizyè apelasyon, le bien et le mal, men se toujou Danbala, Ayida Wèdo Tokan. Se youn nan rezon tou k fè w wè peyi azyatik yo, azyatik yo trè entelijan. Paske se le dieu de la connaissance. Si yon moun bezwen gen konesans sou de seri de bagay, premye espri pou fè apèl a li menm, se Danbala Wèdo Tokan. Nou remake lè Danbala Wèdo monte nan tèt moun nan, moun nan an trans, e yo fò l gon basen pou l al ladan l, pou l al benyen. Odela de ranpe l ranpe, men fò l gon kote nan yon dlo m wè l rantre li benyen. Non, men se la ke Danbala demere, paske se nan dlo ke li viv. Sètadi, le pli souvan, tout kote yo sèvi lwa, e tout manbo, tout ougan ki gen yon peristil, li toujou fè preparasyon pou Danbala, paske li konnen lè Danbala vini, fòk li genyen dlo li pou l demere ladan. Se Ayida alò, paske se de Danbala ki se gason an, Ayida ki se fiy la. Men pa bliye ke Ayida pa dou. Menm kan yon moun, yo toujou di w, gason pi dou, fi pi dou. Se pa vre, paske Danbala li menm, li dou, men Ayida li menm, li pa dou. Ou di l pa dou, sa vle di kisa? Sètadi, pou jan ke li ye, kote li ye nan yon espas, toujou genyen kote a fòk li cho. Paske kote Ayida ye, pa yon kote ki frèt ditou. Fòk kote a gen gete epi fòk li cho tou. Men, èske sa konn rive nou antanke vodouyizan, nou, paske ou konnen Ayiti, avèk kesyon le christianisme, nou fini, yo fini pa stigmatize vodouyizan yo. Dèfwa, nou pa jwenn de pwopo, de rega ki rann nou, dèfwa menm konplekse tèt nou. Bon, si se pou sa genyen l tout kote, paske moun yo toujou fè nou konnen ke, eskize m pou sa m pral di a, ke se moun ki sal ki fè vodou, e si yo di vodouyizan se moun sal, mwen menm, m pa ka oze di sa. Otrefwa, si yo te konn pale de sa, m te gen dwa asepte, men kounye a, piske mwen nan ritm lan, m vin fini pa asepte, paske nou menm vodouyizan, lonn twal nou koute chè, e nou pa pè depanse pou lwa yo, paske nou fyè de yo, e lwa yo fè anpil pou nou. Pou mwen menm, sa m kab di, m sonje m t ap li yon revi sou la relijyon, kote gen yon espas ki te gen yon otè ki te di, Le savoir n'a pas de prix, mais l'ignorance se paie. Sa w pa konnen an toujou pi gran pase w. Moun kapab wè, mwen menm m viktim de sa, paske yo trete, e se paske w ap sèvi bagay sal sa yo k fè w pa ka evolye, k fè w, byen se tout le contraire. M pa demontre moun de seri de fas kache lakay mwen, de evolisyon m vrèman. Danbala Wèdo Tokan pa kont ke anpil vodouyizan souvan minimize, paske yo toujou fè konprann ke se yon lwa k ap viv atè, se yon lwa k woule atè, se yon lwa ki sal. Danbala Wèdo Tokan pa demere kote k sal. Se sa fè w wè basen kote l demere, fòk li santi bon. Fòk li gen pafen, fòk li gen poud, fòk li gen tout sa ki ale, kòmsi, se sa k fè w wè nan lanati. Se nan fèy li pran nesans, paske se atravè fèy yo ke l pral jwenn matyè pou li bay gerizon yo. Danbala Dantokon se espri, se youn nan divinite ki bay anpil byen, ki bay anpil richès. Paske sa fè w wè koulè li, si l ap marye, si l chwazi yon fi pou l marye, se koulè li se lanati, se vè, e w ap wè se alyans, se alyans an ò ke w ap ba li. Se pa yon espri kòmsi ke w ka pran alalejè vrèman. Sa ke anpil moun se inyorans lan ke yo pa konnen kote fas kache sa yo. E sa fè espri sa lè w kòmsi ou sèvi l byen, jan l mande w pou w sèvi l, ou pa gen dwa gen pwoblèm lajan, ou pa gen dwa gen pwoblèm sante. Paske se le Dieu guérisseur, se le Dieu de la connaissance. W ap gen anpil konesans sou anpil domèn. Mwen menm pa egzanp, gen anpil bagay m konnen, men mwen menm se yon teknisyen an rezo enfòmatik. Pa kont, mwen nan otelri, tourism, mwen se yon chèf kuizinye patisye. E gen lòt bagay ke m ap apwofondi konesans mwen sou yo toujou. M jije ke se espri an ki ede m grandi nan sans sa yo. Se di, dan lavi ou pa pale sa w pa konnen. Se youn nan rezon w wè, azyatik yo, m t ap pale nou de sa talè an, yo trè entelijan. Paske lè w pran Danbala wè do sou, lè w pran Danbala alò, paske eskòt lan gen plizyè, lè w pran l sou lòt dimansyon ke l genyen an. Lè w pran, pa egzanp, Danbala Laflanbo, li menm li kanpe. Paske se yon lòt degre li menm, se yon lòt dimansyon. Lè w ap gade pou w wè nan peyi azyatik yo, senbòl yo se dragon. Dragon an li menm, se nan dènyè etap metamòfoz Danbala Wè Dotokan avèk Ayida Wè Dotokan. Se yo de a ki met ansanm, paske Ayida li menm li plis cho ke Danbala. W ap wè Danbala kote l rete, kòmsi toujou fòk, jan m te di nou, fòk li gen yon minimòm dekilib natirèl. Fòk gen frechè, pye bwa, fòk gen sous dlo, paske se nan ma l rete li menm. E sa fè w wè kote, menm si se yon kivèt ou gen lakay ou, ou gen, ou mete yon mouchwa vè oubyen yon mouchwa blan, ou toujou mete pafen, poud, ou mete yon ze, paske ze a senbolize lakreyasyon. Ou mete yon ze pou li, mete sou farin nan, tou sa, w ap wè espri a kòmsi l ap gen tandans rete lakay ou, paske ou ba l espas kote pou l santi l alèz. Wi, sa ke Danbala manje tou, se li bwè ze, ok, w ap wè kote tou li manje yon pè pijon blan. Se li p ap manje san madanm ni. Fò madanm ni la. Anpil fwa w ap wè nan vodou lè yo fè entèpelasyon Danbala, si pa gen ase fi oubyen si pa gen yon moun ki konpetan pou rele li, w ap wè se yon sèl moun ki salye l. Men pa kont, li pa etonan ke ou gen dwa wè kòmsi moun ki salye l la se pa li menm ki posede pa espri an. Paske si w pa an konfòmite, paske se yon espri ki trè, w ap wè Danbala kòmsi se yon espri kòmsi ki un peu zuzu, se yon gason ki gen yon fòm kòmsi, byen okontrè se sa ke m ap eseye eksplike ke moun yo pa konprann, yo souvan fè konprann ke Danbala se yon espri ki sal, paske l woule atè, li trennen atè, se pa vrè ditou. Fòk ou pwòp, kòmsi fòk ou gen yon minimòm, fòk ou gen yon estanda pou sèvi Danbala byen. Ou gen dwa wè ke se yon moun nan asanble a, yon moun ke w pa ta menm imajine, se sou li espri a desann. Paske se li menm ki an konfòmite pou espri a posede l nan moman an. Sa rive fò souvan.